Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a la, m pral montre nou yon shop yon Ayisyen genyen Brezil, Santa Catarina, yon vil ki rele Chacim. Vil sa, li pa yon gwo vil, men gen anpil Ayisyen k ap viv nan vil sa, y ap travay nòmalman. Ebyen, misye gen yon shop la, kote yo vann rad, misye fè transfè lajan tou nan tout lòt peyi, misye fè transfè lajan pou Ayiti tou, misye gen MonCash, men devan la, men telefòn yo, G-Shop, multiservice, bon bagay, men nimewo telefòn yo, ou ka toujou rele si ou bezwen bagay anndan la, depi yo genyen l. Lè sa ou pale avè yo pou konnen si y ap ka fè livrezon lakay ou pou ou. Gen maniki, pediki, yon pakèt bagay la. Men yo. La se antre shop la la, men ni. E shop la chita anfas legliz katolik Chacim nan. Yon vil Santa Catarina. Se yon bèl vil li ye. Men ni la. Se antre shop la. N ap gade la, yon seri de rad pou fi. Chemiz sa yo anlè a pou gason, maskilen. N ap gade bèl tenis, bèl mayo, bèl jeans. Anndan la, wè, pwodui sa yo soti Ayiti. Yo vann krèm, Idòl, savon Simba. Yo vann yon pakèt bagay. Ou menm ki Brezil, si w bezwen pwodui sa yo, ou ka toujou rele nan nimewo k devan. Vini la. La se manje ki soti Ayiti. Yo vann ble, pwa kongo sèch, anpil lòt bagay. Nou konnen gen moun, menm si y ap viv nan lòt peyi, yo toujou renmen manje ti manje kreyòl yo. La se kitèks, yon seri de bagay ki la, nou wè yo. Si w moun w al nan vil sa, ou toujou ka, ou ka pase la pou pran sèvis. Anndan la, sa se cheve. Gen bèl alonj. Se de bèl bagay anndan. Men yo. Se de bèl bagay. Nou ka toujou rele nan nimewo sa yo pou nou mande yon bagay si nou bezwen. Lè sa nou pale avè yo pou nou konnen si y ap ka fè livrezon nan lòt vil pou nou. Paske yon bagay ki fasil Brezil, gen anpil kore. Ou ka mande bagay yo nan lòt vil paske ou p ap peye chè pou fè sa. La se kote yo touche, yo resevwa lajan. Wè men yon bèl bagay pwòp. Anndan la, li byen pwòp, li byen bèl. Si w antre la, ou p ap regrèt, w ap jwenn moun yo sèvi w e moun yo byen edike tou. Wè bagay yo anlè a la, men yo, men tout anndan. Sa se pou yon Ayisyen li ye ki ap viv nan yon vil ki rele Chacim, Santa Catarina. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo, baw!